Frères et sœurs et amis dans le Seigneur, nou salye w dans le tout puissant nom de Jésus. Aswè a nou vrèman tris, nou vrèman touche. Nou pa ka annik vin la pou n ap vin lapriyè tou senpleman san nou pa pale de yon frè nou nwa ki tonbe anba men lapolis mechan. Jodi a se Jòj, demen si Dye ve, li ka nenpòt nan nou menm. Si n gade byen, n ap wè n anvayi ak Filisten, n ap wè n anvayi ak mechan. M pa konn si nou gen chans pou nou gade videyo sa a, kote ke polisye blan an mete jenou l sou kou yon nonm ki deja minote. Yon nonm ki deja minote. 3 lòt pa dèyè ap peze l. Ay. Se yon bagay ki di. M dezole si m kòmanse avèk yon nòt si tris. Men, se pa yon chyen k tonbe a. Bon, m pa menm ka di yon chyen, paske bò isi chyen enpòtan. Se pa yon moso bwa chèch ki tonbe a. Se yon nonm ki gen pitit, ki gen madanm, ki gen yon moun k ap gade sou li. Se yon nonm ki gen frè, ki gen sè, ki gen fanmi. Bon, menm si l pa ta gen pitit, li pa ta gen madanm, li gen zanmi. Li tonbe. M pa konnen si l posib pou nou pou n fè yon ti enstan pou n, yon ti enstan de silans. Nou pa pou nou remò. Men, Labib menm di, a moun k ap soufri, a moun k ap kriye, ann kriye, a moun ki nan lajwa, se pou nou nan lajwa. N ap fè kèlke segond ak tèt nou bese, avan nou rantre nan lapriyè, nou fè lòt bagay. Yep. Nèg yo pa vle moun koulè m yo viv. Nèg yo pa vle moun koulè w yo viv. Pou moun ki nwa k ap gade m. Nou konnen se pa tout majorite nan yo menm ki pa vle sa. Men ke yo vle l, ke yo pa vle l. Sa yo pa vle a li y ap wè, n ap viv. Lit la gran. Yeah, lit la sovaj. Men kwè m si w vle. Viktwa a se pa pou yo l ye. Viktwa a se pou Bondye l ye. Kote nou kwè a se la a viktwa a ye. Amen. An nou bese tèt nou nan yon ti moman de rekèyman. Nan ti tan nou pral pase avè w la, n ap mande Senyè a pou l ba nou chans. Mande l kèlke mo. Mande l pou l mete mo nan bouch nou. Pou sa nou pral di a kapab edifye kè w, kapab ankouraje w, paske nou konnen w nan tristès tou. Seigneur Dieu Tout-Puissant, nou la, nou prezante avèk yon kè ki atriste materyèlman, byen ke Dieu Tout-Puissant, Spirityèlman nou toujou gen lavi. Nou toujou ap swiv ou, nou toujou kontan. Nou konnen tout bagay sa yo gen pou vini. Satan gen pou move, yo gen pou detwi lòt. Nou pa bezwen konnen. Ke se yon frè ki te kretyen, ke l pa t kretyen, nenpòt jan. Men se yon espri de haine ki fè sa fèt. Alò, Jezi Woche, konble n ak gras ou, konble n ak pwisans Sentespri w, touche nou, gran Bondye, e mete mo nan bouch nou pou nou di. Amen. Jodi a n ap prale, refleksyon nou ap baze sur le livre de Matthieu. Matthieu 25, verset 13 ki di, Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Kenbe je nou louvri. Kenbe lespri nou an alèn. Kenbe tèt nou anlè. Paske nou pa konn ki jou, ki lè. Sa pa aplike sèlman nan koze espirityèl, nan koze Jezi ap vini, men sè dènye tan nou ka reyalize li aplike pou lapolis tou. Li aplike pou mesye sa yo, direktè sa yo ki pa dakò pou nou viv yo. Veye kò w, paske w pa konn ki jou ki lè w ap kontre avè mesye sa yo. Nou mande w gade le calme. Nou mande w pou w trè kowoperatif. Yep. Lè yo pale avè w, yo di w si se yon limyè w pran, di wi ou pran limyè a, si se yon tikè y ap bay, bay tikè a, piga nou awogan. Matthieu 25 verset 13, Veillez, parce que vous ne savez ni le jour, ni l'heure. Labib di nou, senp kòm kolonb, pridan kòm sèpan. Yep! Pa gen moun ki anvi sòti pou yo pa antre lakay yo. Yep, pa gen moun ki anvi sòti pou yo pa antre lakay yo. Toutotan w ka plis pridan, se pour le bien de ta famille. C'est pour le bien de votre famille. Soyez prudent, soyez coopératif. Paske nèg sa yo pi anvi fè w pa antre lakay ou ke w antre lakay ou. Bondye beni nou. Seigneur, n ap antre nan lapriyè ansanm. Seigneur Jésus. Ou menm ki se wa nou. Ou menm ki se zanmi nou. Ou menm ki se mèt nou, ki se sovè nou, Letènèl dèzame. Nou mande w padon pou peche nou, fot, transgresyon nou yo, sa nou fè ki pa bon devan w, Jezi Woche. Nou asire nou ke w ap padone nou, chè Sovè. Malgre eta nou, malgre peche nou, nou asire nou ke w ap fè nou gras, w ap padone nou, gran Bondye. Jezi, se latè w ba nou pou nou viv. Se linivè w ba nou pou nou viv. Toupatou sou latè se kote w ba nou pou nou viv, Senyè dè senyè. Men Jezi, lèzòm deklare nou pa gen dwa viv. Lèzòm deklare se mouri pou nou mouri pou yo alèz. Bagay la di. Bagay yo difisil, Senyè. Nou konnen yon jou nou gen pou nou rive jwenn ou. Nou konnen yon jou nou gen pou nou chita dan letènite byennere. Men antretan nou sou latè, se la pou n ganye yon pen kotidyen. Se la, Letènèl dèzame, pou n achte yon kay. Se la pou n achte yon oto nèf pou n woule. Se la, Letènèl dèzame, pou n bay pitit nou edikasyon. Ebyen, pwoteje nou la. Pwoteje nou anba lyon sa yo ki soti pou devore nou an, gran Bondye. Pwoteje nou anba tig grangou sa yo ki soti pou manje nou sou latè, chè Sovè. Papa, nou pou kont nou wi. Se sèl sekou ou wi Jezi ki pou di yon mo pou nou. Sèl sekou ou wi ki pou delivre nou anba moun sa yo papa. Se pou w leve pou w atake moun sa yo ki pa vle wè nou an. Nou pa bezwen konnen kisa nou te fè dan le tan ki lage yon malediksyon sou nou ki fè se yo menm ki gen dwa pou manje nou, pou devore nou. Men Letènèl dèzame, Nou mande w fè nou gras, leve kanpe, di yon mo pou nou. Wi, di yon mo pou nou, nou bezwen yon mo. Nou bezwen yon mirak, nou bezwen yon mèvèy, Senyè dè senyè. Se pa kòmande n ap kòmande w non, men n ap priye w Jezi, fè nou gras, di yon mo pou nou. Wi, di yon mo pou nou Senyè. Afè nou pa bon non nan pwent lan la a. Ase m pa ka konprann Senyè dè senyè. Nan yon moman difisil konsa kote ke tout moun ap eseye o jwenn ak lavi pou yon lòt pa pè l mete jenou l sou kou yon lòt li tiye l konsa. Depi lè moun nan vivan l ap rele Senyè dè senyè jiskaske souf la koupe. Souf la koupe jenou an la. Sou kou lòt la. Sa nou fè yo menm? Sa nou fè yo menm papa? Di yon mo non. Di yon mo pou nou. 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 M ap mande èske se nou menm ki Non men se nou menm ki pou toujou marche pye a? Se nou menm ki pou toujou zèl kalap la, pou y ap trennen fè sa yo vle. Seyè, lonje men w pale pou nou. Akonpli yon mèvèy, Senyè dè senyè, pou laras nwa. Nou preche jèn gason nou yo tou. Koze kanson anba pye a, paske nonm sa a s on nonm ki dress well, well dressed, byen abiye, malgre tou. Gade eta l. Gade kouman l pase. Si w se yon nèg nwa, toutotan w ka chèche konpòteman w pi byen, chèche l. Paske nèg yo bezwen yon sèl grenn opòtinite, yon sèl grenn okazyon pou yo devore w. Senyè dè senyè se ou k pou kanpe pou nou wi. Senyè dè senyè se ou k pou defann kòz nou wi. Senyè dè senyè se ou k pou pase men pran, se ou k pou di yon mo pou nou wi Jezi. Maladi yon bò ap ravaje nou Letènèl dè zame. Pwoblèm razè nan mitan ras nwa ap rache nou. Lè fini ankò pou mesye yo soti pou yo anpeche nou viv ankò, Senyè se pou ou di yon mo nan koze sa a. Nou envite w papa. Antre. Antre nan koze a. Antre nan koze a. Poze pyon pa w nan koze a. Nou konnen kretyen yo pwoteje. Nou konnen moun k ap mache monte desann ki kwè nan ou. Menm si yo pa gen yon legliz y ale, yo pwoteje, Senyè dè senyè. Pa kite nou tonbe anba dan mechan sa yo. Paske nou se pitit ou. Nou deja delivre. Paske nou mande w tout gras sa yo. Au nom et par les mérites de ton seul et unique Fils Jésus-Christ. Lui qui vit, lui qui règne dans l'unité du Saint-Esprit à perpétuité. Rantre nan pitit nou yo, gran Bondye. Fè ke Letènèl dèzame yo gen bon konpòteman. Yo pa mete yo nan pozisyon pou yo tonbe anba dan dyab sa yo, anba dan lyon sa yo, anba dan leyopa sa yo ki aswafe de san du peuple noir pou yo bwè, Senyè dè senyè. Chèche gen bon konpòteman. Chèche mwayen pou yo pa al nan prizon. Letènèl dèzame, fè nou kado pitit Letènèl Dye Toupisan k ap rete nan volonte w, k ap rete yon lòt fason, men fè nou kado de fighter tou, Jezi Woche. Paske tankou Martin Luther King, fòk gen moun ki kanpe pou defann laras nwa avèk fòs, avèk vivasite. Li petèt se pa mwen menm ki aple pou sa. Men Letènèl dèzame, nou bezwen yon de twa ewo nan mitan nou Jezi. Ki pou fè koze sa fè silans. Paske nou bezwen yon revolisyonè. Jezi, nou nan men w papa. Nou nan men w nan mond lan. Se la pou nou viv, se la pou nou manje, se la pou nou bwè. Nou nan men w nan mond lan Senyè dè senyè. Leve kanpe pou nou papa. Leve kanpe pou nou ase sèt ase. Di yon mo Senyè. Di yon mo souple. Di yon mo pou medam nou yo, pou mesye nou yo. Letènèl di yon mo pou timoun nou yo. Yo fè timoun nou mechanste, yo fè jèn nou mechanste, yo fè granmoun nou mechanste, yo fè nou mechanste. Piga nou viv Men o non de Letènèl, se pou nou pase o non de Jezikri de Nazarèt. Letènèl, nou mande w sisite dè ewo nan mitan nou. Grandi dè ewo nan mitan nou, Senyè dè senyè. Grandi dè revolisyonè solid nan mitan nou, Jezi Woche. Se pou nou gen viktwa, yon fason oubyen yon lòd. Wi. Wi. O! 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 Papa, don w bo souple. O, mèsi, Senyè. Pwoteje nou kont tout atak dyab la. Pwoteje nou kont tout atak movèzespri. Senyè, wa va eskize m si m pale yon jan fò aswè a. Wa va eskize m, Letènèl dèzame, si m sanble ak yon moun k ap kòmande w. Se pa kòmande m ap kòmande w non. Men se tristès ki anvayi m. Se touche m touche, Papa. Tanpri fè m gras. Si kè w anfle kont mwen, fè m gras souple. Amen. Lè men leve, latèt bese, souple, fè m gras. Men se pou w don w mo pou nou. Don w mo souple. Nou bouke! Nou bouke ak koze sa. Nou priye w nan non Jezi Kris ki te mouri sou lakwa kote san l te vèse pou nou tout te ka lib. Lui qui vit et règne au siècle des siècles. Amen. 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 Ke Bondye beni w. Ke l pwoteje w. M te vrèman twouble. M santi m kòmanse fè mye aprè lapriyè a. Pa rete twouble si w te twouble. Paske Senyè a gon plan pou nou. L ap delivre nou anvan l vin chèche nou. L ap delivre nou anvan l pase men pran nou. E si l pa ta delivre nou nan koze sou latè sa a, nou gen esperans n a va viv dan letènite byennere. Kote ke tout krim sa yo va fini, tout mechanste sa yo va fini, tout rasis sa yo va fini. Paske n a va wè Sovè nou an jan l ye a. Amen. Amen. M swete pou ou, si lavi ou ta pase aswè a, pou w al jwenn Sovè a, pou w al jwenn Mèt ou. M swete pou mwen tou, m deja konnen kòman m ap mache avèk Sovè a. Men, pawòl la di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, c'est un don gratuit de Dieu, afin que personne ne se glorifie. M p ap glorifye tèt mwen, men m konnen m ap fè efò pou m mache selon jan Senyè a bezwen. E l a va fè m gras. Si lavi m pase aswè a, si souf mwen sispann bat aswè a, m a nan bra du Tout-Puissant. E se menm ve a m gen pou ou tou. Ou menm k ap gade m kounye a, ou menm k ap gade m anba live la, m gen menm ve a pou ou. Si lavi ou pase aswè a, si w ale aswè a, si souf ou sispann bat aswè a, asire w ke w nan bra Letènèl. Asire w ke w pa pral boule nan lanfè. Aprè valè mizè w pase sou latè anba men mechan, aprè mizè w pase sou latè anba men asasen, asire w ke w al nan bra Bondye. Senyè dè senyè, moun ki dekonekte nan prezans ou ki te la k ale, tanpri Papa rekonekte yo. Senyè dè senyè, moun ki pa konnen non w Jezi Woche, fè yo gras Papa. Ramne yo Letènèl dèzame pou yo vini a la mèveyez limyè, pou yo kapab wè le jour de ton avènman, pou yo kapab gen chans pou se yon patisipan dan letènite byennere ke w te rezève pou nou dè la fondasyon di mond. Beni swa Letènèl paske nou se moun ki delivre, ki sove, ki restore, ki lave, ki netwaye. Senyè dè senyè, kenbe nou konekte nan prezans ou. Kenbe nou konekte nan gras ou. Pou n pa kite sa k twouble nou nan mond sa a rekile nou devan la volonte ke w gen pou nou, ki se sove nou e fè ke nou vin chita bò kote dwat ou. Avèk le Sentespri. O non de Jezikri de Nazarèt. Ke gras Bondye avè w. Ke pwisans Bondye kouvri w. Ke fòs li akonpanye w. O non du sang versé de Jésus. Amen. Bonne nuit sous la toute puissante main divine.